Anfen, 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 nou pa ka konprann anyen. Ou konprann? Paske, yè w tande, kòmsi la semèn pase, le mwa dènye, se kòmsi se te yè. Tèlman jounen yo, jou yo, mwa yo, ane yo ap defile devan zye nou. E sa raple nou anpil bagay, paske chak jou, chaque jour est un pas vers la mort. Lavi a nan ou, lanmò a nan ou, mete l nan zo bwa tèt ou. Pa fè twòp. Bondye lage pouvwa nan bounda mwen menm avè w. Wi, li lage pouvwa nan mwen menm avè w pou nou chanje sa n kapab chanje. Men, moun sòt, brainless, konprann ke se yo k mèt tè a. Ou pa mèt tè a, de pasaj ou ye, fè yon ti ralanti. Gon bagay ki di w pozing, pozing. Fò w pa fè twòp pou bounda w, paske w deja eritye peche mond lan, ou deja eritye peche gran papa w, gran grann ou, ki vin tonbe nan manman w a papa w, ou deja fè. Mete pou bounda w, pa fè twòp, al dousman. Se avèk anpil dlo nan zye ke vandredi gon moun ki tag mwen anba live Kael Jean Baptiste. Kote ke avèk anpil admirasyon, anpil fyète, anpil kouraj ke m t ap gade Kael. Kael se youn nan moun ra, se youn nan moun ra ki genyen m kapab di nan kominote ayisyèn nan. Genyen wi, men lòt yo pa parèt. Carel son moun ki, si w son moun ki gen sou wout limyè a, si w son moun k ap viv a reyalite, Kael se youn nan moun k ap ba w plis kouraj ke jamè, k ap ba w plis detèminasyon ke jamè. Ou te ka panse, apre yon bagay konsa, Kael te ka kòmsi li te kapab di w pran yon tan reflechi, paske mwen konn Kael, m konn Kael pa ta pral bese lèzanm. E m konnen ke jan w wè l di a, m konn Kael t ap deyò. Paske gon bagay yo di w, lè moun nan pa fake ou wè l, lè moun nan pa fake ou santi l. Se menm jan mwen menm gen moun k ap gade m la dèyè live lan, yo konnen ke Rachelle pa fake, yo konnen ke m ap viv a reyalite. Yo konnen m pa gen twou nan manch, dayè mwen di nou li. M vin la, m se youn nan moun ke lanati bay chans. M se youn nan moun ke men Bondye sou lavi l. Men Bondye sou lavi tout moun, men pe nan nou rekonèt ke men Bondye sou lavi nou. Paske nou vin la, nou kontante nou de manman nou ak papa nou ki dedwane nou, nou kontante nou de bitasyon nou, nou kontante de privilèj ke lanati ba nou, oksijèn ap rantre nan poumon nou, nou kontante nou de privilèj sa sèlman san ke menm kan filozòf yo, Ate yo ap di pa gen Bondye se nou kreye l, menm kan yo di son egregò, menm kan yo di se vini yo vin avè l, men nanpèch ke Jezi a travay pou nou, Bondye a travay pou nou, li tounen yon luil nan motè nou, li fè nou vanse, lè nou dawonn nou rele Jezi, lè nou nan petren nou rele Jezi, li mache pou nou, paske nanpèch ke Jezi le non ki sov, ki geri, ki delivre, Ou konprann? Li nan sistèm nou. Whatever sa yon moun ta vle di nou de kontrè, n ap toujou kenbe menm atitid la. M reflechi anpil. E refleksyon ke m fè, dediksyon ke m fè lè m ap gade Kael, m wè peyi a pa pou pèsòn. Peyi a pou nou tout. Nou mèt fè sa nou vle, peyi a pa pou pèsòn, peyi a pou nou tout. E jan w wè m toujou di l nan live, gen moun la ki se Ayisyen, ki gen opòtinite, ki ka janbe vin viv, al viv nenpòt kote yo vle. Men nanpèch ke yo rete atache a peyi yo. Paske tè sa se pa nou li ye. E pa nou li ye. Ou konprann sa m di w lan byen? Kay! Kay bèlmè pa vle di kay manman. Lè w lakay ou pi alèz. Ou mèt di m sa w vle. Peyi a pa gen opòtinite se vre, gon kidnaping nan bouda nou se vre. Men lakay se lakay. Ou konprann? So, n ap kapab mete enpe moun deyò. N ap kapab mete enpe moun deyò, men nou p ap kapab met tout moun deyò. Mwen menm cheri plas mwen an, ti bout plas m gen nan peyi sa kote m fèt la. Timoun chancerelle que je suis, m p ap kite l pou ankenn azireya endividi mal entansyone. Non! Ou mèt wè m ap fè 2 jou. Ou mèt wè m ap fè 2 jou deyò, plas pa m nan m p ap kite l pou nou. E la m toujou di nou sa, e la m grandi, e la m mache, e la m kanpe, e la m bwate. Ou konprann? Ou si w se yon moun ki dekouraje nan lavi w, just gade, just al gade, sonje Kael Jean Baptiste, grenn fanm sa ki bay tout vi l, ou konprann, ou nan, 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 ki pataje vi sosyal yon pèp. Kote li la pou l kanpe dèyè pou l bay konsèy avèk 2 ti jèn ke n genyen, lèt poko sot nan nen yo, ou konprann, k ap fè erè, ou konprann sa, k ap fè eksperyans a lavi, l ap remonte moral tout un chacun. Bon gade l fin pran kou sa, gade kisa l di. Li pral aranje l pou l wè omwen si ta gen de psychologues à la disposition de la population. Paske ban m di w, lè yo kidnape yon moun, bay lajan an se youn, soti vivan an se 2. Kòman w ye Farah? Bay lajan an se youn, men soti deyò a se de. Ou konprann? Epi silvouplè, n ap kidnape de moun ki gen pwoblèm sante. Moun mwen pike de fwa pa jou. Bondye kouvri l, Bondye fè l gras paske l se yon bèl nanm. Se sa mwen di w. Mwen di w konsa w vin la a, sèvi a tout sa w jwenn. Sèvi avèk tout sa w jwenn men pa tache ankenn malpwòpte sou latè. Mwen di w fò w gon ti moso lanmou lakay ou. Mwen menm depi w wè tout moun wè m lave bouda yo la sou Facebook se moun ke m renmen. Bagay la di w ki èm byen chati byen. M pa konnen w mèt ta plonmen non Rachel Samedi m p ap vire bounda gade w, m p ap vire gade w dèyè. A m bèdi nan ou. Depi w wè m kanpe pou m ba w de pli kaka, pou m ba w de vouzan, twa lanmèd, quelque part l'amour existe. M pa bezwen konnen nan moman si w santi w ap santi w byen, si w ap santi w mal, men mwen menm mwen libere lespri m, m t anvi di w kaka, m di w kaka, ou travay pou m di w kaka, m di w kaka, epi lè m fin di w kaka nou kit. M s on moun ki real a tèt mwen. E pa tout chyen k jape m vire gad dèyè. Paske kounye a ou konn di moun yo m s on moun ki bizi. Men, pandan n ap viv tout bagay sa yo la k ap pase la atravè lemond, ou pa wè sèl lanmou k ap rete? Èske w wè gen plas pou la haine? Ou pa wè sa? Ou pa wè la haine nan s on chabon l ye, s on pousyè chabon l ye, l ap sal ou kanmenm? Lè w nan mal la, ou vin fè 2 jou sou tè a, chak fwa w sonje pou t ale a lekstremite avèk on moun, sonje w ap mouri. Chak fwa w sonje pou ta kloure on moun sou kwa, sonje ou p ap ret vivan, w ap mouri. E le pli souvan lè w kloure on moun sou kwa, e pa moun nan sèlman w kloure, w kloure tout on fanmi. Paske le pli souvan moun sa toujou gen moun ki depann de li. Mwen menm, live sa, atitid Kael, fè m gen plis grenn nan bounda m ke jamè. E m detèmine, m detèmine pou m lite. Paske moun k ap lite se moun k ap viv. Ceux qui luttent sont ceux qui vivent. Ceux qui vivent doivent lutter. Se sa l ye. Fò gen grenn nan bounda w de nos jours pou viv anba syèl ble sa a. Chè live la. Fò gen grenn. E pa grenn sèlman pou gen non, fò sèvo w bon. Fò moral ou o bo fiks. Ou konprann? Gen de fwa gon moun ki fè w ditò. Ou sipoze ba l padon. Anpil fwa nou bay padon, se pa paske moun nan merite padon nou bay padon. Nou bay padon, se paske nou bezwen lapè. Le pardon libère. Gen de fwa ou rive devan yon moun ke w renmen, paske ke moun ki fè w se moun ki ou renmen, moun ki nan antouraj ou, moun ki aksesib a ou menm, moun ki gen aksè a ou menm, moun ki konn ti dan fè mal ou an, ti tèt fè mal ou an, se yo menm. E m toujou di nou, sispann nan bagay besti, besti, besti. Mo zanmitay kòkòday te egziste, il était une fois. Mentenan pa gen zanmi, ou bezwen zanmi, kanpe devan yon glas pale a tèt ou. Se sa k fè m aprann nou pou nou fokis sou tèt nou. M di nou le moi d'abord, les autres suivront. Men pandansetan, lè n ap gade jan bagay yo ap dewoule sou tè sa la a, pitit an mwen, ou wè nou bezwen konpasyon, nou bezwen lanmou nan nou. Moun nan pa benyen fanm ou pou ba l lanmou. Sa pa vle di pou bay moun nan lanmou fò w foure l anba vant ou. Pou bay moun nan lanmou fò sesi fò sela. Ou gen dwa de lwen ou voye limyè a bay moun nan. Gon atitid pou nou kenbe. Paske di m sa w vle. Ou pa wè nou mele, nou nan dans ki mele? Ou pa wè zen k ap pase sou latè pitit? Ou pa tande nouvèl, ou pa fè nouvèl? Entènasyonal, nasyonal. Ou pa fè nouvèl? So, nou sipoze pran poul sou de twa moun ke nou genyen ki fè de eksperyans ki soti k kanpe. Ou menm, èske w t ap soti? Ou menm, èske w t ap kanpe? Moun nan e pa je chèch li genyen, e pa dry eyes li genyen, ni se pa move sansasyon ke l ap fè. Ou konprann? Men moun nan gon fòs anndan l. Moun nan gon fòs anndan l. Toutotan ke l vivan, souf la la, li di l p ap lage. Mwen menm se youn nan moun toutotan m vivan mwen p ap lage. M ap pouse bourik mwen pi devan. Paske m pa vin la pou m fin fè bèk atè. M pa vin la pou m vin lage zam atè. M vin la pou m ranmase tout sa m jwenn sou wout mwen. Sa m ka pote m pote, sa m ka trennen m trennen, sa m ka mande ede m pote pou ede m pote, sa m ka ede lòt pote pou m ede lòt pote, jiskaske m al fè wout mwen. So, Carel, Carel s on moun ki te admire pa la, pa la, pa la, pa la, pa la, m pa konnen. Ki admire pa les plus jeunes, admire pa tout le monde, mwen m salye kouraj li e m ap di l kenbe la ke limyè sa k anndan l lan rete e l ap rete. Paske lè w ap gade bèl nanm yo, nou pa vin fè bèk atè isi a. Nou pa vin fè bèk atè isi a, nou pa vin plenyen, nou pa vin dis, nou pa vin dat. Pa bliye demen si Dye ve demen swa pou nou tag mwen nan SOS Solitude paske m pa m pa la m toujou la. M toujou la pou m tande, m toujou la pou m ri, m toujou la pou m ap pataje tande pwoblèm lajenès. E wi, Apre jenerasyon 80 an, apati de 90 gon pwoblèm. Au niveau de la jeunesse gon pwoblèm. Il y a beaucoup à désirer, qui laisse à désirer. Il y a beaucoup à désirer. Men n'empêche que yo la y ap viv, fò yo fè eksperyans, e sitou sa ki bon, se pou yo aprann de tout eksperyans ke yo fè. Se sa. N ap vire nan dezyèm chapit zen aswè a, nou kite Kaël. Ou konprann sa m di w lan, ki yon fanm de kouraj. Chak fwa w bezwen santi w ta dekouraje, gade, gade fi sa. Pwoblèm pa w lan gendwa pa menm jan a pwoblèm pa l la, men gade, gade kouraj li genyen. Sa pa rele grenn nan bouda non. Paske gen de kote w rive w pa ka gen grenn nan bounda w ankò, sa rele kouraj, sa rele lafwa. Kouraj lafwa. Se sa m konn ap di nou anba live la, mwen di nou fò nou gen lafwa, fò n fè lafwa nou kont. Paske lafwa, se desann sa k anlè a epi materyalize l sou le plan visible, sou le plan fizik. Se sa k rele lafwa. E ou gen lafwa san ke w pa menm teni de kont de sa. Paske tout sa w fè, w fè pa lafwa. Mwen k ap pale la, se pa lafwa. Ou konprann? Ou leve, ou manje, ou mache, tout sa w fè se pa lafwa ke w fè l. Èske w konprann sa m di w lan byen? Donk se sa. Comment vas-tu chérie? Donk se sa. Se yon moun pou nou admire, pou nou bay love, plis lanmou ke jamè. Paske li se yon moun ki gen plas li nan sosyete a. Oh wi, fanm nan gen plas li la. Ou konprann? E l ap fè yon bèl travay, li tou se Bondye ki ba l fè, ki ba l fè travay la. Bondye ba l fè li, e Bondye pa kite l wont non nan travay Bondye ba l fè. Bondye kanpe ni devan, ni dèyè, ni adwat, ni agoch. Brèf. N ap antre nan dosye fim Olivier Martelly. Mezanmi, m ap di nou yon bagay. M pa bezwen konnen kiyès sa m pral di a pral fristre, pral fè fache. Se bagay ki gade bounda nou. Men mwen menm, m vini la, m gen paj mwen, mwen monte m di sa m konprann, jan m konprann li. Chak jou m ap di nou yo pa lave labou ak labou. Lè w wè labou, m poko janm wè yon moun sal, se nan labou ankò w ale w sal men w pou lave men w. Yo lave labou avèk dlo. Whatever sa n te ka repwoche Michel Martelly. Whatever sa n te ka repwoche Olivier Martelly. Yo pa ka fin depanse lajan yo fè ti fim yo. Pou n al bòykote fim nan pou n fè konnen ke se lajan pèp. M ap tounen nan bounda nou. Mwen sonje lè eleksyon. Madan Martelly e Michel Martelly te devan Madan Maniga. Mwen sonje lè eleksyon. Michel Martelly te anfas Mirlande Maniga. Nou te di nou pa nan entelektyèl. Nou te di si nou konsidere Martelly kòm yon vagabon, ban nou yon vagabon. Jounen jodi a, nou pran chay nou, nou mete l sou tèt nou. Li sot tonbe sou tèt nou, li tonbe sou zepòl nou. Epi n ap rele anmwe. Bagay yo pa ka fèt konsa nan peyi a. Nan peyi isi, menm kan Trump ta fè yon bagay, pitit li ta fè yon fim, pa gen moun ki pral bòykote sou pretèks ke Trump te fè dis, te fè dat. Se sa yo rele peyi. Un chien, un chien, un chat, un chat. Nou pa respekte afè moun. Nou pa respekte efò moun. Nou toujou ap vann nanm nou, n ap vann grangou nou, n ap vann mizè nou mal. Epi apre pou nou fè kaka pi rèd. Ou konn sa k fè m mal? Kilè limyè ap antre lakay nou etanke Ayisyen? Kilè limyè ap jayi nan konsyans nou? Kilè n ap konnen ke dwa pa nou kòmanse kote pa lòt la fini, e pa lòt la fini kote pa nou kòmanse? M pa gen pwoblèm. Politik se politik. Nou pa ka pran tout bagay nan peyi a pou n ap politize. Timoun yo redi, yo fè fim yo, yo mete fim yo alavant pou moun gade, ou pa gen 20 dola, whatever pri yo ta mande pou gade a, ou pa sipoze pran l pou lage l gratis! W ap peye l. W ap peye l. Paske Ayisyen se pa moun ki mete w nan mizè anvan yo lage chay sou do blan. Se mesye Leblanc ki dis, se mesye Leblanc ki dat. Ou renmen mizè a. Ou pa konn sa w vle. Se ou ki vann vòt ou, se ou ki vann vòt ou, se ou ki te di sesi, se ou ki te di sela. Li lè pou n sispann ale mete moun sou pouvwa pa emosyon. Li lè pou n sispann vann vòt nou pou 1000 goud sak diri. Wè a peyi. Wè a peyi pa vle di wè w pandan w vivan an non. Wè a peyi sètadi wè peyi a pou w ka asire bak ou. Pou w ka asire jenerasyon ki dèyè w ke w met sou tè a pou yo pa pase mizè menm jan avè w. Sa k pi tiye m, n al nan lòt peyi nou wè kòman sa ye. Lè nou nan lòt peyi nou konfòme nou. Lè nou Ayiti se yon jeng li ye. Mwen menm, m pa vin defann moun. M vin pale ce qui est vrai. Li inadmisib sa nou fè a. Pou nou pran bagay moun yo, pou nou lage, pou nou dis, pou nou dat. Tandiske m tande nan peyi a gen dwa dotè, gen sesi, gen sela, gen lòbèy. Ou konprann sa m di nan? Nou renmen Martelly, nou renmen Michel Martelly. Nou renmen nèg la. Kounye a nou gen pwoblèm, nou regle pwoblèm nou avèk nèg la. Nou gon pwoblèm depi nou gen pwoblèm avèk tèt, nou pase pran bra, nou pase pran pye, nou pase pran dwèt, nou pase pran zòtèy. E lè w gade ki pwoblèm pou gen yon moun? Se ou ki te bay moun nan fe pou dirije w. Ou mete moun nan sou dirije w. Ayisyen se moun ki kontwole grangou pou jodi, yo pa kontwole grangou pou demen, paske demen yo mete l sou kont mirak. Yo mete l sou kont mirak, yo p ap travay, yo p ap fè anyen, yo pa egzije. Ou pran moun nan, ou mete l senatè, ou p ap mande l kisa l fè pou zòn nan. Ou p ap mande odit, ou p ap poze kesyon. Se nòmal pou yo pase w nan kaka. Anpil pwojè fèt siyen, lajan debloke, lajan antre nan bounda moun ki te fè pwojè a, epi zòn lakay ou rete tou kraze. Wout la rete tou kraze avèk twou ladan l. Pa gen ankenn ki elabore. Ou pa wè nou bezwen ti sèl? Èske nou pa wè nou bezwen ti sèl pou nou grandi? Paske m kwè pòt ba la frape la, nou nan 22. Nou gade nou wè se mouri nou pral mouri la. Gen anpil Ayisyen ki vin la, ki viv, k ap mouri, ki pa regle anyen a lavi yo. Sèvo yo rete entak. Sèvo a pa travay, jan l te ye aleta bebe, moun nan grandi l gen 50 an l mouri 60 an sèvo l la la sèvo l konsa. Paske Ayisyen an ki pèp li ye, se ba l manje, ba l baton, ba l mizik. Ba l manje, Duvalier te gen rezon, ba l manje, ba l baton, ba l mizik. Li pa fè m plezi. Ou ka anba live la, mete w nan plas Olivier. Ou t ap renmen yo fè w sa? Paske papa w te prezidan, paske lè zonzi site non nan de twa salopri malpwòprete dan la repiblik, ou t ap renmen yo fè w sa, pou fè yon bagay, pou vin depanse lajan pou fè yon bagay, epi pou yo bòykote l konsa. Èske w t ap renmen yo fè w sa? Mwen menm dyòl mwen la ouvè m pa ret a moun. M dan le rèy animal de rezon. Kote w ap di viv m ka di aba. M gen reyalite pa m devan zye m. M ka pale, m ka di aba, m ka di non, m pa dakò. Sa nou fè a, li pa posib. Sa nou fè a, li inadmisib. E lè, m ban m di w yon bagay. Jan nou ye a, Letènèl p ap pran nou konsa. Bondye p ap pran nou konsa. Paske l pa t voye nou konsa. Nan sa nou mete tèt nou an, se nou k pou retire nou ladan l. Pa gen pèsòn k ap vin retire nou. Dayè yo ban nou vag. Lemond antye bouke avè nou, nou ouvè dyòl nou, kòm gen lwa ki di tout moun se moun, ou konprann sa m di w nan, men yo fè yon jan, kòm m konn di moun yo, gen moun toujou nan peyi a. Menm si w wè gen anpil grapyay, brennlès moun ki sou moun ki devan, men gen anpil sèvo, gen anpil moun ki gen nanm, gen anpil moun ki moun. Vwala le mo. Gen anpil moun ki moun nan peyi a. Il y en a peu c'est vrai, men il y en existe encore. Ou konprann? Gen anpil moun ki moun. Mwen m pa dakò l. Mwen m vekse, m frape pye m atè, m di non li pa posib. Nou fè li, nou fè li, nou fè l sou bil, nou sou pretèks. Se paske nou se yon bann egri. Nou toujou rayi moun k ap fè sa nou pa ka fè. Se vre, pa gon sal sinema nan peyi a, men si nou te leve nan bounda minis kilti la, ou konprann, n ap eli moun, n ap vote moun, kabinè ap monte, nou pa janm konn wòl minis yo. Pa gen sinema se vre, men si nou te leve nan bouda minis kilti la, t ap gon sal sinema nan peyi a. Mwen menm te gen Rex, te gen Capitole, te gen Imperial, te gon lòt, te gen Triomphe. M grandi a Rex, Capitole, Triomphe, Imperial. Ou konprann? Lè m pa vle pou monte Dèlma m ale Rex, m ale Rex, Triomphe, m pa t konn antre nan Triomphe. Paske m pa t frekante Triomphe. Men ou genyen Rex, Capitole, avèk Imperial, lontan n te gen Loisir. Lontan nou t ap viv. Se kounye an, se fonksyon vital la sèlman n ap egzèse, pa gen vi pou Ayisyen. Men mwen menm, lè m t ap grandi nan jenerasyon pa m nan, te gen Ayiti. Malgre Jean Claude fin ale an 86, m pa fèt twò lontan, ou konprann sa m di w lan byen, men te gen Ayiti. Se timoun 90 yo la k pa konn anyen. Yo pa konn anyen vre, ou pa konprann, timoun 2000 yo menm se pi rèd. Se pi rèd, kounye a se yon koze de bounda, de tete kanpe, n a bouke wè fanm bouda plat tankou m ap mennen. E tonnè kraze m m pa pral fè bouda, paske fò m kanpe devan nou a bouda m tou plat, pou nou wè m ap mennen epi pou n ap pou n pèdi tan nou nan mouda a, pandansetan nou pèdi tan nou nan mouda m k ap gade bounda m, k ap gade wondè mwen, k ap gade fòm mwen, epi mwen menm pou m ap vanse. Paske pandan n ap pèdi tan pou n ap gade m, pou n ap jaze, pou n ap pale kaka, m ap viv pi byen pase nou. Paske m gon reyalite devan m m ap swiv. Li anpeche m fè plis kaka. kaka ke m fè deja. M gon reyalite m ap swiv. Ke nanm sa lè l kite kò sa, kò sa pral kote pou l ale, nanm sa ap kontinye fè wout li. Paske l'âme ne meurt point, l'âme ne meurt jamais. M gen pwoblèm paske edikasyon pèp la pa fèt. M gen pwoblèm paske tout bagay pou ti pèp sa se liks. Lefèt tout bagay pou pèp la se liks, whatever sa w genyen, sa w posede, depi w se ayisyen, sa w posede ou gen pwoblèm avèk yon ayisyen parèy ou. Paske pi gwo pwoblèm ayisyen se l'ayisyen menm. Le problème d'Haïti c'est pas le pays, le problème d'Haïti c'est l'ayisyen menm. Jounen jodi a m vin di w sible. Si w se yon moun k ap fè efò, w sible. Si w se yon moun k ap dòmi byen, w sible. Si w se yon moun k ap manje byen, de ce fait ou manje byen, ou kaka byen, ou sible. Moun nan gade w li wè w ka manje, li pa konn konbyen efò w fè. Moun nan gade w li wè w ka manje, li pa konn konbyen night ou bay. Paske moun nan chita, l ap rele wam. Moun nan chita li p ap regle anyen a lavi l. Epi ou menm k ap fè efò, ou menm ki gen ideyal, ou menm k ap chèche sivi pou fanmi w, moun nan soti san w pa menm rann ou kont, li nan pwoblèm avè w. Li nan pwoblèm avè w. Konsa tou m te gen dwa fè yon fim la yo bòykote l tou. M fin depanse lajan. Paske mwen di w yon bagay, reyalize yon fim mete l sou pye pou w ap peye, pou w ap peye tout moun, tout aktè. Fim pa fèt an ti zanmi non. Fim pa fèt an ti zanmi, lè yo pran w fò yo ba w kontra. Se pa teyat lakay k ap jwe. Se pa nan ranyon. Se pa alsibyad. Pou elabore yon film, casting nan, pou ou konprann sa m di w lan byen, pou sou plato, gen nwit ki bat, gen moun ki pa dòmi. Sa demande du temps. Ou fè kòb la, ou fè kòb la nan di. E ban m di w, on fim fèt pou kisa? Se pou distrè moun, pou amize moun, paske nou pa fè lekti ankò. Bibliyotèk la, se kòmsi bibliyotèk pa t la. M ap mande èske, m ap mande èske, e di mari m mwen live! Pou di Alabi m live, wi, ekri Alabi, di Alabi m live, paske nou konn nimewo l. M ap mande èske bibliyotèk egziste, se vre, men m ap mande èske moun pèdi tan, m ap mande èske bibliyotèk nasyonal toujou ouvri. M ap mande èske bibliyotèk nasyonal ouvè toujou? Nou pa li. Ou konprann sa m di w lan byen? Epi sa k pi fasil la, menm mizik nou pa tande. Paske nou pa gen tan pou sa. Nou kite yon tan, yon teknoloji ap trennen nou. Pandan teknoloji ap trennen nou, epi nou bliye lavi nou. Nou bliye si nou vivan, nou bliye si n ap viv. Ou konprann? Nou pran yon teknoloji, nou kite l ap trennen nou. E pa ti trennen non, ap trennen nou, rale nou nan kòd. Tandiske la vrè vi nou bliye l. Ki dènye fwa w chita pami pitit ou etanke w Ayisyen, timoun nan pale kreyòl li tande w ap ba l blag bouke a malis, menm si l pa de miz. Men fò l te konn, fò l te konnen la konte dotrefwa. Fò l te konnen bouke a malis. Èske w konprann sa m di w nan men? Ki dènye fwa w achte yon liv de lekti pandan timoun la nan peyi etranje an, la bibliyotèk ouvè, gen liv, ou konprann, ou aprann timoun nan li. Pou l devlope, pou l devlope sèvo li, an lizan, gen de mo rankontre. W a chèche siyifikasyon nan diksyonè, pèmèt ou elabore, pèmèt ou anrichi leksik gramatikal nou. En! Paske nou chita la fè pitit. Fè pitit, voye l lekòl al aprann A, B, C, D, E, F, voye l fè etid pachiman. Etid pachiman, nan papa l ap mete 2 P. Epi le fèt ke li leve non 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 li klas ou konprann tout bagay se luxe pou li timoun yo pa kwè nan pidè yo ankò yo pa konnen kò yo se tanp lespri sen timoun nan jenn timoun li gentan nan krèy lap fè krèy pou telefòn lap fè krèy pou tòl lap fè krèy pou sesi lap fè krèy pou sela timoun nan timoun nan pa chache. Timoun nan pa chèche aprann metye pou li fè. Ok timoun nan pa chèche aprann metye pou li fè pou demen si Dye ve pou l travay pou l ganye pen l paske chita fè vakabon ap ranse avè l fè vakabon ap rantre nan nigrit li fè vakabon ap rapetise l Bonswa Nadège ap rapetise li ramne li vers le bas se sa sèlman k ap fèt èske w konprann sa m di w nan byen ki vle di pwoblèm anpil pwoblèm sou latè Latè chaje pwoblèm. E ou pa ka ap viv pou di ki mele w. Ou pa ka ap viv pou di ki mele w. Paske s on pwoblèm li ye. S on pwoblèm li ye lè w fè efò, ou met 2 grenn diri nan asyèt ou, epi moun ki anfas ou a pa ka manje. Men kòman Ayisyen ye. W ap fè efò pou met 2 grenn diri nan asyèt ou, Moun ki anfas ou a pa ka manje, otomatikman moun ki anfas ou a pa ka manje a se enmi w. Pi gwo enmi w se li menm. Ou menm ou pa vòlè, se redi w redi. Se leve w leve w al pran chemen. Li menm, li gen de ponyèt li la, de pye l la, li p ap travay, li chita l ap grate santi. Li p ap travay non, li chita l ap grate santi. Epi kiyès ki enmi l? Kiyès moun sa pran pou enmi l? Ou menm. Ou menm. So, aswè m ap di nou yon bagay, sispann pale vi prive nou. Sispann pale biznis nou. Sispann pale moun de fon nou. Sispann pale de sa nou gen, sa nou posede. Paske m ap di w, ou mèt te gen milyon labank, ou pa gen anyen, ou pa posede anyen. Sa w gen ou posede, se ti souf la sèlman ou posede. Ou mèt te gen Bentley, ou mèt te gen whatever sa w gen, ou pa fout posede anyen. Ou pa t vin avè yo, ou pa pral avè yo. Sa w posede, se lavi w posede. So, lavi w presye ke jamè. Wi, ou ka la, ou fè sa w vle, lavi a ba w chwa, ou dòmi sou kabann ou vle, sou pri ou vle, ou met soulye w vle, rad ou vle. Mwen menm chak jou m di nou m abiye nan Didi's, an Ross, avèk dèfwa lè m gen foli frekan m al nan Ashley. Se 3 kote m abiye. Ou konprann sa m di la? E Ashley vann rad chè. Ashley pa bon mache. Didi's pou piyay, Ross mieux, Ashley Stewart, paske m son gwo fanm, m stile, ou konprann sa m di w lan byen, m gen stil. M son fanm ki stile, ki gen stil, ki toujou byen miz. Son lòt bagay. Èske w konprann sa m di w lan byen? So, plis ou viv dans le secret, w ap viv pi byen. De nos jours, m ap aprann ou pou fèmen bouch ou, fèmen dyòl ou. Plis ou fèmen bouch ou, fèmen dyòl ou, fèmen bèk ou, whatever sa m di a, paske langaj sa m anplwaye a la jwenn de moun diferan li pi bon. Ou wè latè, se kounye a nou nan lit, se kounye a nou nan dans ki mele, se kounye a nou bezwen plis grenn, an lokirans plis kouraj, se kounye a nou bezwen plis serenite. Paske w wè 2022 m te di l, m te di l 2022 ap on bèl ane. Men 2022 ap on ane grenn nan mouda. Nou nan, nou pral nan twazyèm mwa de lane. Si w poko wè l, ou poko santi l, konnen w p ap viv. Ane sa se on ane k ap pase, k ap pase vit, menm jan avèk ane, e n ap gen pou nou viv, pou nou veki anpil evènman. Gen ladan yo k ap des événements heureux, gen ladan yo k ap des événements malheureux. Mwen di w li, le yin n'existe pas sans le yang. Mete grenn nan mouda w. Rachel di w mete grenn nan mouda w. M pa bezwen konnen. Mete grenn nan mouda w. Ke l maladi, whatever sa li a, ane sa s on ane tout moun gen egzamen y ap pran. Mwen menm egzamen pa m nan, m pran l depi kòmansman ane an. Bondye fè pou li, m pase l. Bondye fè pou li, m fè klas la. Paske tout sa w jwenn sou wout ou se leson. Tout sa w jwenn sou wout nan lavi w se leson. Ou konprann? Ou aprann pi byen lè yo epwouve w ke lè yo mete w chita. Se konsa lèzòm ye. Lè w viv evènman an, ou aprann pi byen de li ke lè yo dikte w li. Ou konprann sa m di w nan byen? Yo mèt ta mete w nan pou fè klas la. Sa vle di, anpil nan nou, pandan n ap gade pwoblèm vwazen an, e pa nou tout k ap aprann de pwoblèm vwazen. Mwen menm m aprann de sa k rive yon zanmi, yon frè, yon moun ke m konnen m aprann de li. Menm si m pa viv li, men m aprann de li. Paske m se yon gran timoun. Men anpil nan nou, fò nou viv. Fò nou viv istwa lan pou n aprann de li. Se dou, se dou depi novanm, m ap swete nou serenite. Lè m di serenite a, se pou nou gen grenn nan bouda, paske gen anpil bagay nou ta renmen chanje la, nou p ap ka chanje la non. Gen anpil bagay nou ta renmen chanje la, nou pa gen pouvwa pou n chanje. Men yon sèl bagay lakay ou ka chanje, ki te egritid la. Kite jalouzman an. Pandan se tan w rayi lòt la k ap fè efò w al kanpe pèdi tan w. Kòman w ta vle pou yon tan ap kouri konsa, pou w pèdi tan w pou w al kanpe pou w ap denigre yon lòt k ap fè, k ap fè pa, k ap fè pa an avan, tandiske ou menm ou kanpe sou plas. Ou ta pouse l si w te pi entelijan. Paske pandan w ap pouse l, w ap fè de pa dèyè l. Nou enbesil, nou sòt. Epi nou toujou bezwen atake moun ki sanse, moun ki pourvu de bon sans. Pandan se tan nou menm se yon bann ravèt, yon bann zèlvèt nou ye, nou pa gen moralite. Ou konprann? Pwoblèm peyi a ou wè l konsa la a. Se akoz de nou pa gen brenn, nou pa gen sèvo, mwèl tèt nou panche pa layi pa laya. Kòmsi nou alèz nan malpwòpte a, nou alèz nan salte a, nou se yon bann salòp. Nou salòp nan lespri nou, nou se yon bann salòp. Paske vrèman vre se kòmsi nou vivan, nou nan le rèy fizik, se kòmsi nou nan rèv. Se kòmsi kò nou sou latè epi sèvo nou nan Mars, nan Neptune, ni nan Jupiter, ni nan lòt planèt. Se kòmsi tout sa k pase devan nou olye pou nou aprann de yo, nou p ap aprann de yo paske nou pasif. Non, ou pa ka pasif a lavi w. De jou vin fè. Ou la pou viv vi w. E s'il le faut pou make egzistans ou. Anpil nan nou viv, nou pa make egzistans nou. Anpil nan nou pa pran tan pou nou bere vi nou. Paske nou chita, nou met batanklan anfas nou. Nou chita, nou met batanklan anfas nou. Mwen, mwen di nou li. Tout sa pou lavi a te ban mwen, li ban mwen l deja. Se sou woulib mwen ye la. M sou bonis. Se sou bonis mwen ye. Pandan m sou bonis la, m swete fè de bonis mwen yon bonis satisfezan. M satisfè de bonus mwen an. M pa konn konbyen m rete, m konn konbyen m genyen, m konn konbyen m pral genyen. Men y a rien qui m'intéresse. Lè m di w pa gen anyen ki enterese m nan, m ap peye bil, wi fò m vin la, m se yon moun ki renmen fresh up, ou konprann chak semèn ou wè Rachel yon jan, ou konprann m renmen pòfen, m renmen abiye, ti kleng kleng mwen, ou konprann. Chak jou m ap di lanati mèsi, m te fè 2 jou kay ponyon. Chak jou m ap di lanati mèsi, m pa ka pot lèt kondanasyon m ale, m pa ka mennen tèt mwen labatwa. Paske m pa kochon, m pa kabrit. Chak jou m ap di Bondye mèsi paske m pa yon moun ka, m pa yon jako repèt. M pa pou repete apre dyòl. Lè m tande, m al analize, m al verifye pou m konnen èske se yon bon pawòl. Si m di l li l pa byen tonbe, m pote bounda m ale, m mande padon. Paske wi m mande padon, wi m ekskize m anpil fwa. Men m ap di w, jodi a m chita maten m ap gade pou m wè kòman m se yon source de bénédiction. M ap gade pou m wè kòman Bondye beni m, m pa ka eksplike w benediksyon ke Bondye ban mwen, men Bondye beni m menm jan l beni ou menm k anba live la k ap gade figi m la k pa konprann sa. Konbyen moun pandan se tan m ap pale la, m ap ranse l avè nou la, ke y ap rekouvri avèk yon dra k ap di babay? Gen moun ki janbe k pa konn lè yo janbe. Gen moun ki mouri k pa konn lè, an verite gen moun ki mouri k pa konn lè l mouri. E gade l, gade l wè l nan lòt mond lan. Gen moun la k ap viv lanmò yo. Moun k ap travèse yon panse espesyal pou moun ki avèk kansè nan moman sa a, k ap soufri lopital. Pa gen espwa pou yo. Anpil ladan yo se moun ki gen kòb, ki gen milyon. Si yo ta bay mwatye nan richès la pou yo ta vivan, yo t ap bay li. Se pou m montre w kòman pandan w ap gaspiye tan w, w ap gaspiye enèji w. Gon moun la k ta renmen enèji w genyen w ap gaspiye a, l ta renmen genyen l pou l fè de jou. Moun nan gade l wè l gon kansè k debake. Kansè a sèlman depi l tande kansè a, kansè a sèlman debaba l mete l dawonn. Ou konprann sa m di w la byen? L ap fè tout sa l konnen, pran kimo, pran sesi, pran sela pou l vivan, epi guess what? Moun nan ale kanmenm. Se pou m di w ke pandan w vivan, fè sa k bon pou ou. Pandan w vivan, sispann anmède bounda lòt moun ki pa anmède w. Pandan w vivan, chache regle yon bagay lavi w. Pandan w vivan, sa w ap fè ki wonte a, sa w ap fè, pandan w vivan, pandan w ap viv nan lawont, Pandan jounen jodi w ap viv nan lawont, travay demen pou w retire wont lan, pou lave salòp ou. Pou whatever sa sosyete a te di t ap denigre w sa l di de ou, y a pale de ou, y a di een, entèl te ti mamoun, men jodi a se madame. Ou konprann? Lavi w nan men w, pa gen moun k ap vin fè chanjman pou ou, pa gen beny ki aplikab ki ka chanje lavi w. Pa gen moun sou latè ki gen bagèt maji ke abrakadabra alibaba k ka chanje vi w. Pa gen moun ki ka retire w sou lèl goch la pou mete w sou lèl dwat. Lavi w se lavi w, se ou k konn sa w ap face. Se ou k konn sa w ap andire. Se ou k konn sa w ap renmen. Anpil fwa nou gen pwoblèm n al rele yon moun nou rakonte moun nan. Si nou tonbe sou bon moun nan, l konpati l ban nou yon konsèy. Men anpil fwa tou si nou tonbe sou lang long nan, nou fin rakonte l pwoblèm nan, se moun l al fè pou nou. Se moun l al fè pou nou. Ayisyen manke se konn apèl konpasyon. Nou pa gen konpasyon menm! Menm! Jodi an, nou vin anba lav la, n ap di, mezanmi, Rachel bèl grenn fanm, bèl sesi, bèl sela, bèl lòbèy, paske nou zanmi m. D'où la citation la beauté est relative. Demen si Dieu veut, nou nan zen avè m, fout drese nou, fout nou de vouzan, twa lanmèd, Rachel ceci, Rachel cela, bagay. Aprann konnen nan lavi, la première impression est celle qui compte. Ou pa ka fin beni m pou ap di Rachel bon moun apre kounya kou m pa byen avè w pou al pale mal, ou te gentan wè tout defo m. Non! Non! Lè konsa moun ki gen lespri ap gade w ap pran w pou zèlvèt. Y ap pran w pou sa w pa ye. Paske youn nan pwoblèm fanm se fanm parèy li. Nou egri pou tout bagay. Nou egri pou tout bagay. Pandan se tan, anpil nan nou n ap di nou bèl fanm. Sa k te fanm nan? Sa k te fanm? Ou gen bèl fòm. Ou fanm lè w gen bèl fòm se lè w gen tèt. Ou fanm lè w gen bèl fòm se lè w gen yon master degree nan men w. Ou fanm lè w gen bèl fòm se lè w gen filozofi. Ou fanm lè w gen bèl fanm, se lè w gon doktè.